Bonswa, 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 sa k ap fèt? Depi w tande vwa sa, ou deja wè kiyès li ye. Se zanmi pa w, fanmi pa w, Melouz Melo, ki antre nan kay la. Ebyen la team, pou jodi 29 janvye a, Melouz Melo tounen back. 4 konbinezon pou jwe pou plis kòb. La team, 4 konbinezon w ap jwe pou plis kòb epi 3, 3 w ap kore. Ebyen la team, ann ale byen vit. Mwen vin avèk 04 pou ou. Pwobabilite yon bèl konbinezon pou jounen ya. Ebyen la team, nou kapab wè depi yè, nan lajounen m ap vin avè l, nan sware m vin avè l. Maten la m tounen back avè l. 4 premye yo m ap di yo se li n ap jwe pou plis kòb. Mwen vin avèk 19 pou ou ki se yon bèl pwobabilite, yon bèl konbinezon. 97 ki pa lèd ditou, ki se yon bèl pwobabilite, yon bèl konbinezon. 56. 4 premye konbinezon sa yo n ap jwe yo pou plis la. Ebyen, mwen te ban nou 4 premye konbinezon pou nou te jwe pou plis lajan ki se 41, 40, 10, 60. Ebyen, 46 premye lo. Lè yo di w pou jwe yon boul pou plis lajan, se pa boul ou pral jwe pou 10 goud, se pa boul ou pral jwe pou 5 goud. Mwen menm gen moun nan VIP m konn ap jwe grenn boul yo 3, 4 mil goud. Nou konprann? Sa vle di si w met kòb nan yon boul, nan yon boul, ou pa ka pa fè kòb, menm ke l fè dezyèm lo, ou pa ka pa fè lajan. E rezon sa, nou toujou tande y ap di rich ap pi rich, pòv ap pi pòv. Se yon jan pou fè lajan pou met nan pòch ou. Degaje w pou fè lajan met nan pòch ou. Se moman pa w. M toujou fè tout sa k posib mwen nou yo tou paske m konnen nou bezwen lajan. M konnen nou bezwen kòb la team. Mwen konnen nou bezwen lajan e pou rezon sa m try m pote yo pou nou tou. Ebyen men kijan l te ye nan VIP, bingaso, pliye bank, kraze bank, nan VIP Melouz Melo, yon ti tèt grenn boul, pa gen manti nan sa, se pa ti boul VIP al jwe pou 5 goud, 10 goud, se boul m konnen VIP m kraze plat yè swa la, e konsa l te ye nan VIP m. Men li bèl bebe, se te konsa li te ye nan VIP Melouz Melo yè aprè midi. Bingaso 46, VIP e Chanel. Se te yon boul m te bay pou kraze, m te pote l sou Chanel la tou. M di se yon boul pou plis lajan pou jwe 4 premye boul yo. Ebyen nan VIP mwen te pote 46 lan, epi moun yo t al kraze l pou lajan. Ebyen anvan m pase nan boul pou kore yo la team, an nou pase nan kwa de la chans, jodi 29 la pou nou wè kisa kwa de la chans lan po. Ann swiv avè m. M wè videyo a toujou ap kole, m pa ka konn sa k fè sa timoun. Ebyen, kwa de la chans pote 23, 29, li pot 23 a tout revè, li pot 39, li pot 79, li pot 90. Men boul kwa de la chans pote yo la team, 23, 29, li pote 23 a tout revè, epi 79, 90. Mwen te deja pote 97 pou nou, pou nou kraze pou plis lajan. Ebyen, nan boul pou kore, mwen pot 10 pou ou, 81, 83, 69, 62. 10, 81, 83, 69, 62. Se boul pou kore la. Ti fè lajan mete nan pòch ou pou jodi 29 janvye a mwa. Ebyen la team, mwen te kontan rejwenn nou maten an la ki se 29 janvye, se te. Zanmi pa w.